Ok, zanmi Facebook nou yo, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? E n ap kòmanse salye tout zanmi Facebook nou yo. Tout moun ki sou rezo sosyo yo nèt an jeneral, n ap salye yo, n ap salye yo. N ap di yo ti jèn, jwenn sa nan kay la. Jan m te pwomèt nou an, m te di nou konsa pou nou gen pou nou gen yon ribrik live sou Facebook e jodi a l kòmanse. E nou pa bliye koup di mond lan ap rive nan 38 jou ankò. Ane sa koup di mond la ap fèt nan peyi Larisi ki se peyi kote Vladimir Poutine ap dirije, kote jodi a li pran katriyèm manda l la kòm prezidan Larisi ki se Vladimir Poutine. Jodi a nou prezan se pou n pote ribrik pa nou an pou nou live sou Facebook ki se sa w dwe konnen sou koup di mond. A nou konnen koup di mond la li fèt chak 4 an. Chak 4 an ou konnen evènman sa pa ti bagay piti li ye. Se koup di mond li ye. Koup di mond se bagay ekstra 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 ekstraòdinè. Mwen menm antanke ti jèn jounalis, m pa ta ka kite koup di mond la ap rive, ap fini. Epi tou pou m pa fè anyen, m pa pale anyen, m pa di anyen sou koup di mond lan. Men, m la, jodi a n kòmanse, dat ki se 7 me, ak emisyon pa w la ki se sa w dwe konnen sou koup di mond. Se yon ribrik li ye. Sa w dwe konnen sou koup di mond. N salye tout moun ki gentan live ansanm avè nou yo sou Facebook aktyèlman la. N ap di tout moun ki la ansanm avè nou yo kòmanse ede n pataje live la, fè l rive pi lwen pou nou. Sa w dwe konnen sou koup di mond. Koup di mond, ou kapab di koup di mond de foutbòl oubyen ou di koup di mond de la FIFA. Koup di mond se yon konpetisyon entènasyonal foutbòl ki jwe chak 4 an òdinèman. Se yon konpetisyon ki kreye an 1928 an Frans. Kapital Frans konnen se Pari deja. Sou enpilsyon Jules Rimet, lè sa ki te prezidan FIFA. FIFA ki sinifi Fédération Internationale de Football Amateur, ke m kwè tout moun konn sa. Premye edisyon koup di mond la te fèt an 1930 nan peyi Irigwe. Se menm Irigwe sa ki ta pral ranpòte koup di mond sa. Ki chanpyon. Gen sèlman 8 peyi ki ranpòte koup di mond. 8 peyi sèlman ki ranpòte koup di mond. Ki 8 peyi sa yo? Nou gen le Brezil ki ranpòte 5 koup di mond. An 1958, 1962, 1970, 1994 e 2002. Nou gen Lalmay ki ranpòte 4 koup di mond an 1954, an 1974, 1990, pi prè de nou la, an 2014. Nou gen Litali ki ranpòte 4 koup di mond tou. 1934, 1938, 1982 e an 2006. Sa se pou Litali. Nou gen Irigwe ki ranpòte 2 koup di mond. Se an 1930, 1950. Nou gen Lajantin ki ranpòte 2 koup di mond tou, se an 1978, 1986. E kisa te gen ladan l? Diego Armando Maradona. Nou gen Angletè ki pran koup di mond sèlman, se an 1966. Nou gen ankò Lafrans ki pran koup di mond, se an 1998 sou le Brezil, 3-0. Epi tou nou gen Espay ki pran koup di mond, se an 2010. Se sèlman Brezil ki jwe tout faz final konpetisyon sa. E li ranpòte l a 5 repriz deja. Pele se sèl jwè ki ranpòte koup di mond sa 3 fwa dan listwa. An 1958, 1962, 1970. Litali, Lalmay ranpòte twofe sa 4 fwa deja. Jan n konnen l deja. Koup di mond fifa se yon evenman spòtif ki plis gade nan mond lan, avèk je olenpik e koup di mond krikèt. Peyi ki pral òganize koup di mond lan, se fifa ki chwazi l. Sou le plan ekonomik, koup di mond gen efè pozitif sou kwasans sèten sektè daktivite e sou devlopman peyi k ap òganize koup di mond la. Se sou le plan ekonomik. Meyè bitè koup di mond lan dan listwa, se Miroslav Klose ki fè 16 gòl. Ronaldo, atakan Brezil la, 15 gòl. Tou nou gen Gerd Müller ki fè 14 gòl. Plis aparisyon nan koup di mond, se Lothar Matthaus avèk 25 aparisyon. Just Fontaine se meyè bitè sou yon sèl edisyon koup di mond avèk 13 bi an 1958. Lucien Laurent se premye bitè nan listwa koup di mond. Li te fè gòl sa kont Le Mexique an 1930. Epi nou gen Oleg Salenko ki rete kòm meyè bitè nan yon sèl match nan koup di mond. Li te fè 5 gòl nan yon match ki te opoze Risi fas a Kamewoun an 1994. Match la te fini 6 bi a 1 pou la Risi. Se tout enfòmasyon nou te pou jodi a nan ribrik sa a ki batize Sa w dwe konnen sou koup di mond. Non pa m se Ti Jèn Jounalis. Tout moun ki t ap gade videyo sa a, ti videyo sa a, nou di yo mèsi paske yo te pran tan yo pou yo te gade videyo sa a live pou yo t ap swiv ribrik sa a ki n ap pote chak jou sou koup di mond. Paske koup di mond la ap rive nan 38 jou ankò. Chak jou n ap gen yon ti ribrik sou koup di mond, kote n ap pataje kèlke enfòmasyon sa w dwe konnen sou koup di mond. Se jounalis pa nou an, Tyson Latigue, aka Ti Jèn Jounalis. Tout zanmi sou rezo sosyo yo, videyo sa a pataje fè l rive pi lwen. E nou gen paj nou, Facebook nou. Ki Ti Jèn Jounalis, ou ka ale sou li wal like li, ou swiv tout sa kap pase, tout enfòmasyon, spò, kilti, politik, sosyal, etc etc. E sou Twitter ou ka ale tou, nou gen paj nou, Ti Jèn Jounalis, YouTube, Instagram. Nimewo telefòn pa m, ou menm ki ta vle kontakte m, se 33 30 15 07. 33 30 15 07. Ou menm k ap gad videyo sa, pataje videyo a, fè l rive pi lwen. Pa bliye al like paj nou sou Facebook Ti Jèn Jounalis, Ti Jèn T I J E aksan grav N, Jounalis an kreyòl, J O U N A L I S, epi tou like paj la. A sou Twitter, fè menm bagay la like paj Ti Jèn Jounalis la, YouTube, Instagram. Non pa m, se Tyson Latique, Ti Jèn Jounalis. Jounalis pa nou an. Koup di mond lan ap di l ankò l ap rive nan 38 jou. Pa bliye ribrik sa a, li rele Sa w dwe konnen sou koup di mond. Chak jou, l ap pote yon ti ribrik pou ou konsa, pou w konnen kèlke enfòmasyon sou koup di mond avan koup di mond lan rive. Swa sou istorik koup di mond lan, istorisite koup di mond lan, oubyen ankò sou yon jwè foutbòl ki make koup di mond. Tout moun ki te la, ki t ap gade live sa, m di nou mèsi. Steph Forest, Frantz Guerrier, Lele Pierre, Jean Chenier Jean Marie, Sabrina, Beltaïm, Max Louis, Frantz Augustin, Clara Mdor, Margaret, Margaret Charles. M di nou mèsi ki te prete m atansyon ki t ap gade ribrik sa. M ap salye tou Katlas Production, Perspicace Multiservice, Katlas Depot, epi tou Javel Javenson pitit machann nan. Louis Ben Georges, mèsi. Tout moun k ap gad videyo a la, silvouplè, ede pataje videyo a pou mwen, fè l rive pi lwen. E m ap salye nou ankò. Mèsi a tout moun ki t ap swiv ribrik sa a ki se Sa w dwe konnen sou koup di mond lan. Mèsi tout zanmi m yo. Non pa m se Tijèn Jounalis. Nimewo telefòn mwen, ta vle kontakte m, 33 30 15 07. Mèsi, a la pwochèn.